Bondye beni tout moun. Nou salye tout moun nèt an jeneralman e k ap gen chans pou kapab tande nou, k ap gen chans pou kapab gade videyo sa. Jodi a, kote n ap pote yon nouvo videyo pou ou. E ke gras Bondye kouvri w, ke li akonpanye w, ke l fè wout nan lavi w. E ke ou prete atansyon avèk videyo sa ou pral tande a. E lè w fin tande l, ou ka fin tande videyo sa, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, ou ka fè yon lòt moun tande l tou lè sa. Ke Bondye li menm li va beni w. Bondye va beni w a la glwa de Jezikri de Nazarèt. Avan nou ale, an nou di de mo priyè. Tout notre Père Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou fidelite w anvè nou Bondye, mèsi pou fason ke ou va itilize, fason ke nou pral pale Bondye, kote Senyè nou pral pataje pawòl ou a ansanm. Tanpri Bondye fidèl, chak moun ki gen pou tande, ki gen pou wè avèk zye yo pou yo kapab mete an aplikasyon. Se priyè sa yo Bondye 3 fwa sen nou pa priye w paske nou bon, men nou priye w dans le nom de Jésus qui a premier, dès maintenant et à jamais. Amen. Bondye beni nou yon lòt fwa ankò. Jodi a nou vle pataje yon grenn vèsè avèk ou nan liv Efezyen, nan liv Efezyen chapitre 4. Nan liv Efezyen chapitre 4, vèsè 17 a 32. Se la nou pral fè pakou, nou pral pataje ansanm avèk ou. E n ap fè yon grenn lèkti pou ou ki se nan Efezyen chapitre 4 la, le vèsè 24. N ap fè yon grenn lèkti pou ou. E li di konsa, se pou nou vin yon lòt moun, yon lòt kalite moun jan Bondye vle l la. Pou nou sanble ak li, pou nou ka mennen yon lavi ki dwat, yon lavi ki apa pou Bondye, jan verite a mande l la. Yon lavi ki dwat, jan verite a mande l la. Frè e sè, dans le Seigneur, lapè e gras Bondye avèk nou ankò. E nou wè kote nou sot li pou ou, nou wè nan tan lontan, nou t ap mache selon lide ki nan tèt nou, ak selon lide ki nan lemonn yo. Men, depi nou vin pitit Bondye, n ap viv selon yon lòt prensip, selon direksyon Sentespri a ak pawòl Bondye a. Lavi nou te vin chanje. Nou gen yon nouvo mèt. Nou antre nan yon nouvo pozisyon. Ann etidye sa an detay an de eleman sa yo. A di ke yo di ke, daprè lèkti ke nou sot fè la, e lè ou te, ou se kretyen ou vin jwenn Bondye, e se sa Labib mande, Labib mande laverite, lè ou te dans le monde, ou vin jwenn Bondye, Jezikri, ou dwe gen yon lòt konpòteman nan sosyete a. Ou dwe gen yon lòt vi nan sosyete a paske moun ke ou te ye oparavan an, ou vin pa moun sa ankò. Paske lavi w vin chanje, dèske lavi w chanje kounye a, gen bagay ke ou te konn fè, bagay sa yo ou oblije p ap fè yo ankò paske ou vin yon moun nouvo, ou vin gen yon nouvo mèt ki se Jezikri de Nazarèt. Paske tout moun ki vin jwenn Jezi Kris, lè ke Jezi Kris di nan Matye chapitre 11 la, e li fè apèl avèk tout moun, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, e l ap ba, e je donne du repos. Ebyen, lè w vin jwenn Jezi Kris nan apèl sa a, pandan w vin nan apèl sa a, e Bondye li menm, li gen de travay li pral fè nan lavi w, e Sentespri a menm, Sentespri ak pawòl Bondye a, lavi nou te vin chanje. Lavi nou pral chanje, paske moun ke nou te ye a, nou vin yon lòt moun, ebyen, kounye a w ap wè, Ou sa w te konn ap di oparavan. Sa w te konn ap di oparavan, lò ke w pa t ko aksepte Jezi Kris, w ap wè kounye a ou vin gen de di mal pou kapab repete yon seri de jan de pawòl. Yo di ke nan sa yo nou pale, an nou etidye de eleman sa yo ki se privilèj nou, privilèj nou gen nan Kris la. Ok? Premyèman se privilèj nou gen nan Kris la. Dezyèmman se nouvo kondwit kwayan yo. Nou pale nan privilèj nou gen nan Kris. Nou gen aksè devan twòn Bondye a, Ebre chapit 6, le vèsè 16. Nou kapab antre nan prezans Bondye libreman, san kè sote, pou n mande l pou mande l tout sa nou bezwen. Hein? Paske kounye a lè w fin antre nan Nouvo Testaman an, lè ke ou asepte Jezikri kounye a, se ou menm menm ki vin antre, se ou menm menm ki vini nan tanp ki apa pou Senyè a lè w fè yon bagay, pou vin mande Bondye padon. Paske ou gen aksè pou antre nan tanp la. Men nan tan lontan oparavan, se sakrifikatè yo, e lè ke yo fè, lè moun nan fè yon peche, ki te konn antre nan chak ane, pou yo te kapab antre nan sinagòg yo, pou y al fè sakrifis sa a, jis moun ki peche a pa t gen aksè pou l te kapab antre nan sinagòg yo. Men apre Jezi Kris fin vini, li priye dèt peche nou yo, ebyen nou vin gen aksè pou nou antre nan tanp la, pou nou vin plede koz nou bay Bondye, paske nou gen lib e libè pou nou antre nan kay ki apa pou Senyè a. Men sa ke yo di nou gen yon privilèj nan Kris. Men privilèj sa a, yo di nou jwenn li e nan Ebre chapit 6 vèsè 16, nou kapab antre nan prezans Bondye libreman, san kè sote, pou mande l pou mande l pou padon, mande l tout sa nou gen, tout sa nou bezwen. Nou kapab antre kounye a pou nou mande Bondye tout sa nou gen bezwen, epi nou ka padon nou, peche nou, mizèrikòd, favè, sekou lontan an, lòm pa t kapab rantre nan prezans Bondye. Yon fwa chak ane, sèl gran prèt la te kapab pase dèyè rido a, kote bwat kontra Senyè a te kanpe a, pou vide san. Pou vide san sou kout, sou konvèti bwat la, sou kouvèti bwat la. Men, lè Jezi te vin mouri pou peche nou yo, rido a te chire. Rido a te chire, Matye chapit 27, le vèsè 51, Ebre 10 chapit 10, vèsè 19 e 20, chemen pou pwoche devan Bondye a vini, vin louvri pou tout moun. Ebyen nou wè ke, pa rapò jan sa te ye, ebyen dèske nou gen aksè, nou ka vin mande Bondye padon pou peche nou yo, nou ka vin mande Bondye padon pou tout sa ke nou fè ki mal, nou ka vin devan l, enben lè sa a nou wè, aprè Jezi Kris fin mouri, e rido pòt, vwal rido a te chire, lè sa a latè vin fè nwa, enben lè sa a, depi lè sa a, nou gen aksè pou nou antre nan tanp la, pou nou vin plede koz nou bay Bondye. Enben lè sa a, nou padone, peche nou yo padone, nou gen aksè, se pa, jodi a se pa yon pastè ki pral kanpe devan e antre nan tanp la pou l kanpe pou l fè, pou l mande padon pou ou, men ou menm, depi w fè peche kont Lesenyè, depi w fè yon bagay ki pa nan volonte l, lakay la, kèlkeswa kote ou, ou kapab mande Bondye pa, mande l padon, li prèt pou l padone w, paske ou gen aksè pou antre nan tanp ki apa pou se, ki apa pou Senyè a. Yo di, Bondye toupre nou, epi Sentespri a te vin rete anndan nou. Li kapab pwoteje nou ak delivre nou nan tout advèsite yo. Bondye pwomèt nou laviktwa sou Satan. Nou jwenn viktwa sa a nan Jezi. 2 Korentyen chapit 2, vèsè 14, Ezayi 59 vèsè 19 di nou, lè lènmi nou an debòde kont yon flèv, Lespri Letènèl la ap fè l pran kouri. Sa vle di, ke dyab la, lènmi an, pa gen pouvwa sou nou, paske, konprann, dyab la pa gen pouvwa sou nou, dyab la pa gen pouvwa sou nou, paske depi nou fin asepte Jezi Kris, ebyen, Bondye li menm, Jezi Kris li akonpaye nou nan tout ti detay, malgre ènmi an kap fè de plan pou l wè si l kapab fini ansanm avèk nou, men Bondye li menm, l ap toujou kanpe la pou l kapab pote nou sekou, pou l pa kite anyen rive nou, pou l kapab la avèk nou, paske li renmen nou anpil, paske Jezi Kris renmen nou anpil, men se pou rezon sa, ou wè ke mèlkeswa jan sa ye, Jezi Kris li menm, li la pou l pwoteje nou. Se paske Letènèl ka konbat pou nou. Som 91, vèsè 15, Som 34, vèsè 7 e 8. Bondye pwomèt, pwomèt, pwomèt pou nou, pou l ban nou fòs, nou ka fè sa ki byen. Filipyen chapit 4, vèsè 13 a 19, nan bon kominyon ak Senyè a, nou jwenn kè poze ak kè kontan. Ezayi 26, vèsè 3, Som 16, vèsè 11, Filipyen 4, vèsè 7. Men nou wè ke kay Bondye a, Letènèl ap konbat pou nou. Konprann? Menm jan vèsè a di, Letènèl konbatra pou vou. E bon, pa bezwen pè. Tout sa ou wè k ap pase nan lavi w, ke Jezi Kris deja konnen yo, e li la pou l prèt pou l ede w, pou l ede w soti nan sa w ye a. Men lè pou l ede w, li mande kounye a fòk ou fè yon sakrifis. Sakrifis la se pran konsyans de eta w, ke ou fè Bondye yon bagay ki pa nan volonte l, enben ou pran konsyans pou mande Bondye pa, mande Bondye padon. Lè w mande l padon, l ap padone peche w yo. Lè sa w ap vin lib, w ap ka toujou refè menm sèvis ou te konn fè pou Bondye yo. E men m panse li ta pi bon si nou pa ta peche kont Bondye pou nou pa ta nan anba sanksyon kèlkonk. Pou nou kapab toujou la, pou n ap sèvi, pou n ap desèvi nan tanp ki apa pou Senyè a. Men nou wè ke lè sousi lavi vle fin anvayi nou, gade sa pawòl Bondye a di nou nan Som 55 vèsè 23. 1 Pyè 5 vèsè 7, kanpe fèm pou, kanpe fèm sou pwomès sa yo. Dechaje tout tèt chaje nou yo, voye yo, voye yo sou Senyè a, l ap pran swen nou. Ebyen, li di ke l ap pran swen nou. Li di lavi, sousi lavi a konn vle anvayi nou, li konn vle pote nou ale, li konn vle fè nou di mal. Nou di ke pawòl Bondye a, yon pawòl Bondye a di nou nan Som 55, enben Bondye li menm li kanpe avèk nou, li kanpe fèm sou pwomès li yo. Enben se pou nou dechaje nou, se pou nou retire tout sa, rankin, lògèy. Paske tout jan de bagay sa yo, depi ou gen yo nan lavi ou, ou p ap antre nan wayòm selès la, kote bèl plas ki rezève pou ou a. Paske depi ou gen chalè, depi ou gen lògèy nan kè ou, gen moun pa ka pale ansanm avèk ou, enben w ap wè, si Jezi Kris retounen, se tonbe w ap tonbe syèl, paske ou soti nan liy ke Bondye li, Jezi Kris te mete w la. Men, e pou nou menm, se pou nou rete atache avèk Bondye. Malgre tout sa ki, e fason ke nou ta wè, ke nou santi ke nou pa byen, men rete atache avèk Bondye e Jezi Kris li menm, li p ap janm abandone, l ap toujou la pou nou. E, li te kapab nonmen non sèlman kèk privilèj ke nou genyen nan Kris depi nou te vin jwenn Bondye. Nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen pran yon, pran yon, pran yo pou nou, epi aji selon pawòl la di nou. Fè sa, fè sa nou kapab jwenn benediksyon, kapab jwenn benediksyon kay Bondye, e paske, paske mwen menm, si konsa, enben nou pa bezwen pè, frè m avèk sè m yo, gen benediksyon, kapab jwenn benediksyon Bondye yo, mete konfyans nou nan Bondye e kwè nan tout pwomès li ban nou nan pawòl li. Enben, ou menm k ap tande, se pou kwè nan tout pwomès ke Bondye fè yo. nan tout pwomès ke l fè yo. Se pou nou kwè nan pwomès sa yo e l ap beni nou nan pwomès sa a. Mete konfyans nou nan li epi kwè nan tout pwomès li ban nou nan pawòl Bondye a. Ebyen, lè nou mete konfyans nou nan li, nou p ap pè kèlkeswa sa ki prezante devan nou, e n ap toujou la pou nou rete nan liy nan, pou nou kapab avanse, malgre ènmi an pa dakò pou nou avanse, men avèk Jezi n ap vanse, avèk Jezi n ap triyonfe, men se pou nou rete lakay Bondye. Lè nou rete lakay Bondye, n ap kapab santi prezans li. Lè nou rete lakay Bondye, n ap kapab jwi privilèj li. Lè nou rete lakay Bondye, n ap kapab, alelouya, n ap kapab manje ansanm. Lè nou rete lakay, lè nou se lakay Bondye, n ap kapab fè tout sa ki nan volonte Bondye an ansanm. Ebyen, ou menm ki gen chans ki pral tande videyo sa a, n ap mande w se pou atache avèk Bondye, pa atache avèk lèzòm, pa atache avèk bagay ki sou latè, paske bagay ki sou latè se pase y ap pase, e lè w mouri, ou pa pral anyen, lè w prale se avèk de ti moso planch ke ou prale, e n ap mande w tanpri, ou va di yon mo pou nou Senyè, ou pa kache nou, paske nou se Bondye fini, paske ou se Bondye nou, e n ap mande w Bondye va kontinye pran swen w, Bondye va kontinye gade ou nan nouvo konduit nou kwayan yo, e ke Bondye li menm, ke l fè wout nan lavi nou, ke l pwoteje w, ke li anvayi nou kèlkeswa kote nou ye. Ebyen se pou nou nan nouvo konduit kwayan yo, dèske nou jwenn anpil privilèj nan Kris, nou dwe viv yon jan ki konfòm ak nouvo je avèk nouvo lavi sa a ke nou jwenn nan Kris. Efezyen chapitre 4, le vèsè premye, lapot Pòl, apot Pòl te di ke kwayan pa dwe mache menm jan menm jan yo te yo te konn mache lontan. Yo pa dwe viv menm jan ak payen yo ankò Efezyen chapitre 4 vèsè 17. Men yo di ke si nou fèt de nouvo tout bon vre, nou dwe debouye nou de vye tout sa ki pa nan volonte Bondye. Enben, nan konduit nou yo, nou dwe bezwen konnen kòman pou nou mache avèk Bondye. E apot Pòl ap di, lè ou se kwayan, lè ou te asepte Jezi Kris deja, ou dwe vin chanje, ou dwe kite vi ou t ap mennen lontan an, kounye a pou vin pran, pou vin antame yon lòt vi, yon vi ki vrèman estrateji, men kanmenm, se pou le Senyè n ap travay, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm pou nou fè sa. Nou konnen ke Bondye li menm, li la pou l pwoteje nou, li la pou l sekirize nou. Enben, ou menm, zanmi m, sè m, ki pa gen chans pou tande nou, nou konnen Senyè. M panse, enben ou menm, m panse nou gen pou nou pataje videyo sa ansanm avè w. Lè nou pataje l, w a tande, w a pran sa ke w santi ki bon ladan l lan. Enben yo di, e, nou bezwen chanje vye karaktè sa a ki t ap fè nou viv nan tan lontan yon fason ki fè nou wont kounye a. Ebyen, se pou nou rete atache avèk Bondye nan tout fason ke nou ye, se pou nou rete nan imilite, se pou nou rete viv dan la sajès, pou nou konnen kòman n ap pale avèk moun, pou nou konnen kòman n ap resevwa moun lakay nou. Ebyen, lè sa a, lè nou konnen kòman pou nou fè jan de bagay sa yo, ebyen, Bondye li menm, l ap devèse gras li. Ebyen sa, m panse ke Bondye li menm, li va pran swen de ou menm. Frè m avèk sè m yo, zanmi nou yo, e ki gen chans, ki pa gen chans pou tande videyo sa, ke Bondye beni w. Nan kòmantè w ap kite, ou ta di nou kisa ou ta renmen. Kote nou t ap pale, nou t ap pale aswè a, nou t ap pale nan Efezyen chapit 4, Efezyen chapit 4 la, Konprann vèsè 17 a 32, epi nou te chita sou Efezyen chapit 4, le vèsè 24 la, se li menm ke nou t ap pale ansanm avèk ou. Panse ke tout bagay va vini byen, tout bagay va ale byen. Kontinye rete nan lapriyè. Pa bliye nou toujou di w sou chanèl konba espirityèl la, se yon ane de konba espirityèl. Se yon ane de konba paske ènmi an li p ap jwe, ebyen nou menm tou nou p ap jwi avèk èlmi an ki estrateji ke l ap kreye. Ebyen, se pou nou rete kole sou Bondye. Lè nou rete kole sou Bondye, nou pa pè anyen, nou pa pè dyab, nou pa pè kout poud, nou pa pè espedisyon, nou pa pè ranvwa paske nou kache anba zèl Bondye, paske tout bagay sa yo Bondye, medikaman yo lakay Bondye pou yo. E menm panse pa kòmanse. Men konsa, se te la nou t ap rete ansanm avèk ou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kontinye fè w gras. E nan jou kwa, demen si yon lòt jou, e n ap pote yon lòt videyo pou ou ankò. E men m panse ou mèt rete branche. Aprè w fin tande videyo sa, nou tande w branche ou mèt. E konsa, mwen renmen nou anpil. Malgre jan bagay la ye, mwen renmen nou anpil. Se pou nou rete kole sou youn, se pou nou rete atache avèk lòt. Lè sa a, nou va wè nou va gon tèt ansanm pou nou kapab avanse. Ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke l pran swen nou. Konprann, menm jan pawòl la di nan Ebre chapit 12 la, li vèsè 14 la, li chache lapè avèk tous, e san lakèl pèsòn ne vèra le Senyè. Ebyen ou menm ki gen pwoblèm avèk sè zanmi w, chache rezoud pwoblèm nan, paske Jezi Kris ap retounen. Ebyen, ann nou rete la. Ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke l pran swen nou, ke l fè wout nan lavi nou. Nou konnen deja se konba espirityèl ki t ap pote pawòl sa yo pou nou e nan lè sa a. Ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke l fè gras avèk tout fanmi nou, ke l devèse gras nou. Pa bliye ane sa a, se yon ane de konba, konba espirityèl, yon ane de konba. Ane 2021 te yon ane de konba, men ane 2022 sa a, se yon ane de konba espirityèl, yon konba, yon konba pou ap antre dan le mond envizib, yon konba pou ap pale sou dyab, yon konba pou avèk pouvwa Sentespri pou ap geri moun ki malad, yon konba avèk pouvwa Bondye pou ap wete moun ki nan mache sa, nan lari ki pa gen kote pou yo dòmi, lè sa a Bondye li menm, m panse w ap kapab swiv pou nou kapab avanse nan. Konsa, n ap rete la, e konsa n ap rejwenn nou nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w, ke li gade w. Mwen renmen nou anpil. Se te zanmi w.